San ke nou pa, nou ta swete ke nou pa deranje ou. Paske sa ke nou vin anonse ou, e pandan ti tan sa, se pa yon bagay ki soti nan nou menm, men ki vyen de Dye. Prete nou kèlke minit, silvouplè, e pou kapab tande bon nouvèl lan, ki se levanjil. E nou kapab di, atravè e sa k ap travèse lemonn antye aktyèlman la, si yon moun ou vivan aktyèlman, se pou yon bi byen detèmine. Si w ap viv toujou malgre kantite moun ki gentan trepase pandan peryòd pandemi sa, se paske Jezi ap veye w menm si w pa konn sa. Gen yon rezon byen detèmine ki fè w ankò an vi. E kite m di w, youn nan rezon ki fè w an vi jodi a, se paske Jezi Kris de Nazarèt te bay vi l sou lakwa pou w te ka gen lavi. Jezi te vini antanke òm, menm jan mwen menm avè w. E li te vini konsa. Li pase yon nonb de tan sou latè. Aprè kèlke ane, e li t ap travay nan ministè, e li rive yon kote, piske Dye te voye l pou yon misyon byen detèmine, pou l te vin ofri lavi l sou lakwa pou ou menm pou w te ka gen vi. Paske, atravè peche mwen menm avè w, nou pa ta dwe egziste. Atravè sa ke mwen menm avè w nou fè, Dye ta dwe ekstèmine nou. Men, piske Dye se yon Dye de bonte, se yon Dye mizèrikòdye, li te chwazi voye Jezi, Jezi de Nazarèt, vin mouri pou ou, vin mouri pou mwen. E jodi a, m pa vin pale w de mwen menm, m vin pale w de Jezi Kris, moun ki te bay vi l a Gòlgota, moun ki te aksepte krisifye pou w te ka gen lavi. E mesaj ke m gen pou ou jodi a, m vin di w repanti. Repentez-vous car le royaume des cieux est proche. Jezi te vin sou latè, se mesaj sa ke l te vin preche. Li te vin mande fi kou gason, timoun kou granmoun, pou yo tounen vin jwenn Bondye. Paske gon bagay ke w dwe konnen, lè w fè sa ki pa bon, lè w fè sa k pa nan volonte Bondye, ou en dehors de la protection de Dieu. Men, lè w fè lapè avèk Kris, lè le sang de Jésus kouvri w, ou padone de tout peche, e lè sa a ou kouvri e ou kache de tout maladi, de tout sa ki ta kapab frape w, de tout fòterès, de tout fòs fènwa. E jodi a, nou vin di w repanti. Pa gade sou sa w konn fè. Pa gade sou sa w konn di. M vin di w Jezi Kris ap rele w jodi a. E menm jan otè a chante di, koute Jezi ap rele w. Li konnen w an danje kote w ye a. Li konnen kote w ye deyò a ou an danje. Li konnen nan plezi ke w ap pran ke w an danje. Se pou sa l voye m vin di w vin repanti. Vin jwenn li jan w ke w ye a. Menm jan li di nan Efezyen, tan n ap viv la pa bon ditou, ditou. E jodi a w ka konstate l, a chak moman, gon bagay k ap pase. Lè pase maladi, ebyen se bonm sou pakèt bagay. Ebyen jodi a, Jezi Kris voye m vin di w, l ap rele w paske l santi w an danje kote w ye a. Li santi w an danje nan lemonn. Li santi w pa gen pwoteksyon deyò a. Li santi, ebyen gon bagay ke w manke, gon bagay ke w bezwen. Li voye m vin di w jodi a, vin repanti, vin jwenn li, l ap rele w. Menm jan li di nan Jan 3 vèsè 16, Bondye sitèlman renmen lèzòm, li bay sèl Pitit li an mouri sou lakwa pou mwen menm avè w nou te ka gen lavi. Kite m poze w kesyon sa, kiyès moun pami nou la ki t ap aksepte bay sèl pitit ke l genyen pou mouri pou lemonn antye? Dye pa t gade sou peche m yo, li pa t gade sou peche w yo pou l te di non, li p ap bay sèl pitit li a, men pou sove w, pou sove m, li te tyen aske li dwe bay Jezi a Gòlgota, kloure sou yon kwa pou w te ka gen lavi. E se menm Jezi sa a, aprè 3 jou, ki resisite a Gòlgota e ki moute anwo nan syèl. E Labib di l ap tounen trè byento, men l ap vin chèche moun ki fè volonte l yo, moun ki t ap sèvi l yo. E sa k fè jodi a, m vin preche nan lang pa w la, nan lang ke w konnen an, m vin adrese m avè w pèsonèlman. Paske m pa pale espanyòl, m sèlman pale kreyòl, paske Dye voye m vin rele w. Jezi Kris voye m vin chèche w. Li voye di w an danje kote w ye a. Se vre nan monn nan ka gen bèl plezi, se vre ka gen travay, ka gen lajan, men sa pa sifi pou sove w. Ou ka analize ki kantite moun ki gen lajan pandan moman sa k ap trepase. Ou ka analize ki kantite moun ki gen bèl kay, men k ap abandone yo. Paske lanmò frape pòt yo, yo pa ka reziste kont lanmò. Tande byen sa m pral di w, gon jou k ap vini, jou sa l ap trè periye. Tande byen, menm jan, ebyen, sèvitè ansyen yo, yo t ap di pèp Izrayèl la sove tèt yo, retire kò yo, ebyen, nan mond pèvèti sa. Tounen vin jwenn Bondye. Les peuples de vous, car le royaume des cieux est proche. Gon tan gen pou vini. Anpil moun gen pou rejwi, anpil moun tou gen pou kriye. Moun ki gen pou rejwi yo, se moun ki t ap sèvi Bondye, se moun ki t ap fè la volonté de Dieu, se moun ki te dakò abandone lemonn, se moun ki te dakò abandone peche. Men moun ki t ap fè sa ki mal, men moun k ap fè sa ki pa bon, tande byen, yo pral gen dlo nan zye. E se pa san rezon Jezi voye m vin rele w, paske l pa ta renmen dlo sa koule nan zye w. Li vle sove w, se pou sa l ap rele w nan lè sa a. Koute Jezi ap rele w, li konnen w an danje kote w ye a. Pase zye w konbyen zanmi ke w te genyen petèt ki mouri deja? Konbyen moun ki te nan fanmi w deja ki mouri, ki ale petèt san Kris? E tande byen sa m pral di w. Pito w fè tout lavi w, pito w ta pase tout vi w, e pandan w ap viv la pou ta gen Kris men pa mouri san li. Pa dakò mouri san Kris. Se vre w te fèt san li, m te fèt san li. Paske nan kòd jeneyalojik lan nou peche. Depi nan vant manman nou peche. Sa vle di nou fèt san la prezans de Dye. Men tande byen, pa dakò mouri san Jezi Kris. Pa dakò mouri san li. E tande byen sa m pral di w, lè lanmò ap pase, li p ap avèti pèsòn. Li p ap mande èske m mèt antre nan kay sa, èske m pa bezwen antre. Sove tèt ou. Epanye lanfè la, vin jwenn Kris. Pa gade eta w ye, paske mwen menm tou gon lè m pa t bon, gon lè tou m te sal, men Jezi te rele m, m dakò vin jwenn li, e l chanje vi m. E pou sa l ap rele w, li vle chanje vi w. Vin jwenn li nenpòt jan w ye a, menm jan l di, Venez à moi, vous tous qui êtes chargés, fatigués, je vous donnerai du repos. Vin jwenn mwen, tout moun ki chaje, fatige, m ap ba yo repo. Ou menm demon ap maltrete, ou menm demon ap pèsekite, vin jwenn Jezi, l ap ba w repo, l ap ba w lapè. Dayè lemonn pa ka bay lapè, se sèl Jezi ki ka bay lapè. E gon bagay pou analize, lemonn aktyèlman an boulvès. Le monde actuellement en boulvès. Prezidan boulvèse, tout moun boulvèse, pèsòn pa vle fè anyen pou pèsòn, pèsòn pa ka fè anyen pou pèsòn. E sa ki pi grav, atravè sa k ap pase la, atravè maladi sa, yo mande pou moun rete byen lwen moun, pou moun pa pale pre moun. Men gon bagay pou konnen, se vre lòm pa ka kanpe pre w, men Jezi pa pè maladi, li ka kanpe pre w e l ka geri w de tout enfimite, de tout maladi. Jezi ap rele ou vin jwenn li. Pa fè tèt di. Ou wè jodi ou pa konn demen. Ou wè jodi ou pa konn kisa demen ap pote. Ou ka di jodi a m la m ap wè demen. Men se si Bondye vle. E sa k fè vin jwenn li pandan w jwenn okazyon an, pandan w jwenn opòtinite a, vin jwenn Jezi. Pandan w jwenn okazyon an, vin jwenn li. Pandan w vivan, vin jwenn li. Paske aprè lanmò, pa gen repantans. Aprè lanmò, pa gen repantans. E gen moun ki di depi yo mouri, yo mouri nèt, tande byen, après la mort vient le jugement. Après la mort vient le jugement. E Jezi di m ap vini talè konsa, m ap bay chak moun sa yo merite, daprè sa yo te fè. Si w te fè mal, se mal w ap rekòlte. Menm jan yo di, qui sème le vent récoltera la tempête. Si w te fè mal, se mal w ap rekòlte. E si w te fè byen, se byen w ap rekòlte. Jodi a w ka analize. Moun pa pè tiye moun. Moun pa pè tann kout kout pou moun. Moun pa pè rache moun, yo pa pè bay lòt kout kouto. Malgre se imen parèy yo, men yo pa pè detwi lavi yo. Sove tèt ou pami moun sa yo. Soti kò w nan mitan yo. Vin jwenn Jezi. Vin jwenn Jezi. Yon bagay pou w konnen, lè w pa gen Jezi nan vi w, ou nan fènwa. E vin jwenn li l ap ba w limyè. Vin jwenn li l ap ba w limyè. Ou menm ki santi w pa gen lapè, vin jwenn Jezi. Li pa bay lapè menm jan moun nan mond lan bay lapè. Paske lapè Jezi bay la, li ba li etènèlman. Depi w leve ou jwenn manman, papa, e yo fèt, yo mouri, yo ale, yo kite w. Men tande byen, Jezi sa, se sèl li menm ki te mouri, ki resisite, e k ap viv jiska mentnan. Li a dwat di Dye le Pè. E l ap plede pou peche nou yo. E l ap pran pasyans pou ou. L ap pran pasyans pou mwen toujou. Li ta tounen deja, men gen moun ki dwe antre poko antre. Sonje byen kisa k te pase, ebyen, le jou ke, ebyen, Dye te pran desizyon pou l te detwi latè. Lè sa l di Noye, fè yon lach e antre ladan l kache. E gon jou konsa k gen pou rive. Ki ka ou si lapli pran tonbe, ou pa antre anndan lach sa. Vin jwenn Jezi. Vin jwenn Jezi. E kisa w fè nan gran jou sa? Si w pa t gen Jezi nan bak la. E kite m di w ti bagay sa. Labib rapòte, Labib pale de nonm rich avèk Laza. E Laza, li te pòv, men nonm rich la nan tout bèl lajan l, e li t ap pran plezi l. Li pa t janm vle ede pèsonn. E kou nonm rich la mouri, se moun ki antere l. Men kou Laza mouri, ebyen se zanj Bondye ki pote l ale. Tande byen sa m pral di w. Au jour de sa mort, si jou, si jodi a ou ta trepase, kiyès k ap pote w al nan simityè? Èske se lòm oubyen se Bondye? Èske se zanj Bondye k ap akonpanye w nan simityè la? E nou soti an Ayiti, nou konnen sistèm nan. E gen moun lè yo fin antere l, y ale y al leve l. Malfektè al leve l. Men tande byen sa m pral di w, lè yon moun mouri nan Kris, malfektè pa ka leve l. Lè yon moun mouri nan Kris, dyab pa ka fè l anyen. Vin jwenn Jezi. Menm nan lanmò l ap mache avè w. Zanmi ap rive l ap lage w nan wout, l ap kòmanse l ap lage w nan wout. Dayè depi yo mete w nan sèkèy la, depi yo fouye w anba tè, pa gen zanmi ankò. Men Jezi toujou la. Kèlkeswa kote w ye, nan simetyè li la. Kèlkeswa kote w pase l la avè w. Li pa zanmi k ap kòmanse k p ap fini. Li pa zanmi k ap kòmanse avè w k ap trayi w. Se pou sa l ap rele w jodi a vin jwenn li. Vin jwenn Jezi. Vin jwenn Jezi. Tan n ap viv yo la pa bon menm. Lèzòm vin pi mechan. Vin gen pi gwo maladi. Vin gen pi gwo epidemi ki kouvri lemonn antye. Sove tèt ou vin jwenn Bondye. E gon bagay m pral di w la. Tande byen. Ou menm ki poko frape pa epidemi sa, di Bondye mèsi. Paske tande byen, kit epidemi sa touye yon moun, si l pa t sèvitè Bondye, nan lanfè dwat li prale. Pa gen kesyon de epidemi, kèlkeswa jan l ye, depi w mouri, ou pa t mouri nan Kris, lanfè dwat. Repentez-vous car le royaume des cieux est proche. Pa rete tan ankò, se pasyans Bondye ap pran pou nou. Se pasyans l ap pran pou mwen. Se pasyans l ap pran pou ou. Paske l pa dakò w pèdi. Vin jwenn li. Vin jwenn Jezi. Vin jwenn Jezi. Li te mouri, li resisite. E li monte nan syèl, li di l ale, l al prepare yon plas. Li di si se pa t vre, m pa t ap di nou sa. Li di lakay Papa m gen plizyè demè. M ale m al prepare youn. E m ap tounen vin chèche nou. Men m sot di m ap di l ankò, se moun ki t ap sèvi l, se moun ki t ap sèvi l fidèl l ap vin chèche. Vin jwenn Jezi. Vin jwenn Jezi. E tande byen, o dènye jou, ou p ap ka pote okenn eskiz. Ou p ap di, Senyè, m pa t tande pawòl la. Se pou sa, levanjil preche sou radyo, menm nan telefòn, sou YouTube, sou Facebook, sou WhatsApp, w ap tande levanjil ap preche. E tande byen kisa la pawòl de Dye di, avan retou sa fèt, fò levanjil preche nan lemonn antye. E atravè teknoloji, levanjil preche atravè lemonn antye. Se pasyans li ap pran pou ou vin jwenn li, l ap rele w, vin jwenn li. Jezi ap lonje men ba ou. Li vle retire w kote w ye a. Ou petèt pa ka imajine konbyen pami nou k ap tande m la ke ledyab fè konplo sou lavi w. Ou petèt pa ka imajine konbyen nan nou la se jou k ap konte, se mwa k ap konte pou ènmi an detwi w. Vin jwenn Jezi e l ap repare lavi w. Vin jwenn Jezi, l ap sove w. Paske lè w nan Kris, lè w nan Jezi, lanmò pa ka fè w pè. Lè w nan Jezi, dyab pa ka fè w pè. Pou sa m rele w, vin jwenn Jezi, vin jwenn li. Vin jwenn Jezi. Vin jwenn Jezi. Ou menm ki santi w fatige. Ou menm ki gen yon chay sou do w. Pa gen pèsonn ki pou ki pou ede w pote l. Jezi di w vin jwenn li. Menm jodi a di li pataje chay la avè m. Vin jwenn li l ap pataje chay la avè w. Jodi a lèzòm lè nan nesesite, yo ka di w degaje w, zafè pa w se zafè pa w. Men lakay Bondye pa gen sa. Jezi pa nan di chay pa w la se chay pa w. Li di chay ou a se chay mwen li ye. M pataje l avè w. Depi a Gòlgota, Jezi di, tout est accompli. Lè l ap rann dènye soupir l, tout est accompli. Pou l te pran fado yo. Vin jwenn Jezi. Vin depoze chay ou a nan pye l. Pa gade eta w ye. Vin jwenn li. Pa di m pa gen bèl kay. Pa di m pa gen lajan. Pa. Pa di m pa gen travay m pap vin jwenn li. Vin jwenn Jezi, l ap ba w sa w merite. Vin jwenn li, l ap ba w sa w gen bezwen. Vin jwenn li, menm jan l te soufri a Gòlgota, vin soufri avè l. Vin jwenn li. Vin jwenn li. Kisa sa ap sèvi yon moun si w ta posede lemonn antye pou w ta pèdi nanm ou? Kisa ap sèvi yon moun si w ta posede lemonn antye pou w pèdi nanm ou? Kisa sa ap sèvi yon moun? Kisa w ta kapab bay pou w achte lavi w? Vin jwenn Jezi. Vin jwenn Jezi. Tande byen, wayòm Bondye a pa menm jan avèk wayòm sou latè. Lèzòm kowonpi. E gen bagay ou wè moun nan vle fè, li bay lajan pa anba. Men tande byen sa m pral di w, pou w antre nan syèl la, p ap gen lajan pa anba. Pou w antre nan syèl la, p ap gen kesyon nan fanmi m te fèt. Se la volonté de Dieu, se vin jwenn Jezi, fè w sèl avè l. Paske l te bay vi l pou ou, vin jwenn li. Vin jwenn li. Nou soti nan yon sèl nasyon, nou tout nou se Ayisyen. E m ta renmen wè w anlè a menm jan chak fwa m pase la, m ap gade w, w ap gade m. M ta renmen o dènye jou, enben pou de zye m nan zye w tou, pou m ap gade w. E pou m ap ba w akolad, pou m ap di, wè monchè, nou te pase anpil mizè sou latè vre, men Jezi konsole nou. Tande byen sa m pral di w, pa gen okenn kote sou latè yo kapab konsole moun, pa gen okenn kote sou latè ou kapab jwenn lapè. Dayè, wè boulvès kouvri lemonn antye, se sèl nan Kris ki gen lapè. Vin jwenn li, l ap ba w lapè. Vin jwenn li, l ap ba w repo. Vin jwenn li, l ap ba w solisyon pou tout pwoblèm. Vin jwenn li. Vin jwenn li. Ou menm depi tou piti ou pa viv sante. Demon pa janm sispann pèsekite w. Dyab pa janm sispann maltrete w. Vin jwenn Jezi. Ou menm tout kòd fanmi w vann nan dyab. Vin jwenn Jezi pou kase chèn sa. Vin jwenn Jezi pou brize pòt sa. Ou menm gen demon ou fè sèvi esklav, vin jwenn Jezi. Vin jwenn Jezi. L ap rele w, vin jwenn li. Se sèl moun ki pa janm refize moun nenpòt jan ou vini. Menm si w piye atè, l ap resevwa w. Menm si w pa gen rad, l ap resevwa w. Menm si w pa gen lajan, l ap resevwa w. Lèzòm plis renmen zanmi w lè w gen bèl bagay, men Dye non. Nenpòt jan w ye, l aksepte w. Nenpòt jan w ye a, vini sèlman e l ap prepare w. Vin jwenn Jezi. Vin jwenn Jezi. Vin jwenn Jezi. Ou menm k ap tande m, vin jwenn Jezi. Vin jwenn Jezi. Pa rete deyò ankò. Pa gen anyen serye nan mond sa. Pa gen anyen serye deyò a. Vin jwenn Jezi. Vin jwenn Jezi. Vin jwenn Kris l ap rele w. Vin jwenn li. Vin jwenn Jezi l ap rele w. Vin jwenn Jezi l ap rele w. Li vle sove w. Vin jwenn Jezi. Li vle sove w. Vin jwenn li. Li vle libere w. Vin jwenn li. Ou menm ki gon chèn nan men, ou menm ki gon chèn nan pye, vin jwenn li. Ou menm ki santi lespri w, ou santi lespri w bouche, vin jwenn Jezi. Ou santi lespri w anchene, lavi w anchene, vin jwenn Jezi. L ap libere w. Vin jwenn Jezi. Vin jwenn Jezi. Li te mouri pou ou. Li te mouri pou mwen. Tout sa ki te ka gen lavi. Pou Dye te ka padone w de tout peche w. E menm jan l di nan Ezayi premye, nenpòt jan w ye, menm kèlkeswa dimansyon peche w, menm si w te konn tiye moun, menm si w te konn fè malfektè, menm si w te konn al kay ougan, vin jwenn Jezi, l ap transfòme vi w. Vin jwenn li, l ap resevwa w. E di menm si peche w yo pi wouj ke kamwazi, menm si peche w yo, menm si lavi w ta tache, l ap fè w pi blan ke lanèj. Vin jwenn li. Vin jwenn li, l ap chanje vi w. Vin jwenn Jezi. E o dènye jou, pou w kapab rekonpanse. Se pa mwen k ap rekonpanse w, men se Jezi. Men se Dye k ap rekonpanse w. Paske l di nan Revelasyon, talè konsa m ap vini. M ap vini avèk retribisyon mwen. M ap vini avèk tout sa m ap bay la nan men m, pou m bay chak moun sa yo merite, daprè sa yo te fè. Vin jwenn Jezi. Vin mennen yon lòt vi. Vin fè yon lòt eksperyans avèk yon lòt mèt. Ou menm ki maltrete, ou menm ki imilye, vin jwenn Jezi. Ou menm ki pa gen pèsòn, ou menm ki pa gen manman, ki pa gen papa, ki pa gen frè, ki pa gen sè, vin jwenn Jezi. Ou menm y ap imilye, ou menm y ap maltrete, vin jwenn Jezi. Li se yon responsab. E l ap resevwa w. Vin jwenn Jezi. Vin jwenn Jezi. Amen, amen. Si toutfwa ta gon moun ki. ki vle aksepte Kris, nou prè pou nou ede w. Si toutfwa w ta santi tou ou panike avèk pèsekisyon, nenpòt tip de pwoblèm.